Ipokrizi nan legliz. Ipokrizi nan legliz. Ipokrizi nan legliz. Ipokrizi nan legliz. Sa a se yon istwa ki vrè, ki rakonte sa k ap pase anndan legliz jounen jodi a. Gen yon sè nan legliz la, yo konnen l sou non Sè Rejina. Se yon sèvant ki te toujou nan tout aktivite legliz li. Li pa t janm konn rate vèy de nwi. Jèn li menm se pa pale. Li te toujou gen zèl nan levanjil. Devan lapriyè menm, menm manje pa t enterese l. Li te gen yon sèl objektif, se pou Bondye te ba l yon travay, men, depi l fin jwenn travay la, legliz pa enterese l ankò. Pasyon l kounye a se travay li, plezi l, ak zanmi l, rezo sosyo k enterese l. Gon w frè yo rele frè Òlens. Frè Òlens pa t leve nan yon fanmi kretyèn, men paran l te byen edike l. Yo te ba l de chemen, ki se chemen lekòl ak chemen legliz. Jiskaske frè Òlens vin gran, li konsakre vi l a Bondye. Li mennen yon vi apa pou Bondye. Malerezman pou li, fiyanse l pa t konprann sa. Li pral chwazi abandone l paske Bondye potko bay frè Òlens yon travay e kite l paske l pa vle fè sèks avè l avan maryaj. Malgre sa, sa pa anpeche frè Òlens toujou rete atache ak Bondye. Gon lòt frè yo rele frè Mistè Pi. Frè Mistè Pi se yon frè anndan legliz la. Tout moun konnen l sou non Frè Mistè Pi. Li te toujou prezan nan tout sèvis yo. Men, frè Mistè Pi sa a, s on frè k pa pot pantalon l pou bèl twèl. Lè l anndan legliz la, lè l ap pale, w a di s on ti mouton. Avan yo balanse yon kantik oubyen yon priyè, se li k pou premye ranpli legliz la. W a di li se frè Jezikri. Se yon frè depi l ap vini, ou te mal chita se ranmase chita w. Li toujou bezwen konnen sa k ap pase anndan legliz la. Nan kraze fwaye, li diplome. Nan divize frè ak sè, li se mèt. Nan veye afè moun, li se wa dè wa. Depi se pa li k fè yon bagay, bagay la pa bon. Gon frè yo rele frè Lensky. Tout moun konnen l se frè Lensky. Li batize, li nan tout aktivite legliz. Malgre l nan legliz l ap pran lasèn, sa pa anpeche l se yon gran banbochè anndan legliz. Plezi l se gaspiye jèn fi anndan legliz la. Menm madan marye pa epanye. Men gon sekrè moun pa t janm konnen. Sè Jina, malgre l te kite legliz la, li te toujou espere gon frè legliz nan vi l. Malerezman pou li, se anba men frè Lensky l al tonbe. Humm. Gon lòt frè menm, yo rele l frè Feliks. Tout moun konnen l se frè Feliks, frè Fefe. Se yon dyak anndan legliz la. Renmen lajan pase l nan pwen. Nan ipokrizi, se li k prezidan. Nan jwe ti bòlèt li se pa pale. Bon nan kesyon maji, nan grate men fidèl anba anba, pa gen pase l. Li se espesyalis, misye gen doktora nan sa. Se menm dyak sa a, lè l tande komite legliz la pral mete yon pastè legliz la pou ranplase pastè k te mouri a, ògèy pral pran misye. Li pral monte tèt anpil fidèl e l ap itilize tout fòs li pou l fè konnen se li menm Bondye chwazi kòm pastè legliz la. Ou ta renmen konnen kòman istwa sa te fini? Enben, branche pou w ka konn suit la. Monte sou YouTube, al sou paj AJDCS Haïti. Abòne, like, kòmante, epi pataje!